Ann kontinye avanse. Bondye beni legliz la. Amèn. O non de Jezi. Maten an, di Bondye, e mèsi pou sa l fè pou nou, pou tout sa l fè nan lavi nou. E pou kòmanse, kote ke nou ta renmen Bondye te andan legliz la, kote ke l te ye, e nan sans ke l te ye, se yon moun ki te vrèman pèdi bon sans li, gen moun ki te kapab wè, e gen moun tou ki te kapab pa wè. E men nan priyè mwen, mwen te toujou, paske defwa ke se pi bèl bagay, lè w an difikilte, lè w gen pwoblèm, men pwoblèm nan, ou pa ou konnen gon moun ki responsab, ou pa ba pwoblèm nan valè, dèske pwoblèm nan w sèvi Bondye, paske menm lè van tanpèt yo rèd, men dèske se Jezi Kris ki mèt van tanpèt la, si nan kannòt la, kannòt la pa ka koule. Ebyen, kote di ke madanm mwen isit lan, li te vrèman, defwa ou konn wè, ou konn wè li konn leve ap pase pou di yo rele l pou dirije, san l dirèkteman yo pa rele l. Sa vle di se yon moun ki te vrèman pèdi bon sans li. Men sa m ap kontraste, e premye lè l malad lan, e se pa kounye a, li malad lontan, premye lè li malad la, nou voye l Ayiti, li te pran anpil tan, li pa t ka geri. E men vwayasi, chak fwa ke m mete ajenou m priye Bondye, mwen wè fòk li rive lopital. Ebyen pandan l ale lopital, bon sa poko gen 2 mwa, nan sans madanm mwen ap pale avè mwen, mwen wè egzakteman se men Bondye ki sou li. Paske m kapab di pou jan madanm mwen, m kapab di madanm mwen geri, pou moun ki konnen jan kòman l te ye. Paske defwa, lè l lakay la se yon moun e ki pa, se mwen pou chache tout bagay. Menm pitit nan mwen, menm pitit ki nan men l lan, li di dirèkteman, se yon ti bagay yo bay Matinik la, li bay remèt li. Sa vle di li pa gen bon sans li menm. Manman li pa konn kiyès ki manman l. Sè l yo, li pa konn kiyès ki sè l yo. Ou konprann? Defwa ke lè m achte yon ji pou li, se jwe l pran jwe. Ala ti nèg sanwont, kiyès ki jwe l ap jwe m pou m ap pale ak madanm mwen e dèske e li fin salye mwen, li wè l poko li poko li bliye mande m èske m manje, apre l mande m, li di a m bliye wi, m ap padone l pou sa. Sa se yon gras, sa vle di ke l ap gentan wè Bondye pral fè madanm nan konnen mizè li yo. Se sa fè yon moun k ap priye Bondye, li poko janm pèdi lafwa. Paske Bondye a li kapab, li gran. Paske si jodi a m ka kanpe m ap temwanye pou Bondye, paske Bondye gran, paske defwa ke se mwen k ka di w kòman sa te ye. Paske moun ki dòmi ak maladi w se ou ki konn kòman sa te ye. E nan menm moman an tou pandan madanm mwen pa l lopital, nan deve si deve, nan menm moman yo rele m, yo papa m, e papa m nan machin anbilans ap pral lopital Santiago Pic. Etène, lè yo voye video a ban m, m te vrèman santi m yon ti jan febli, anpi m te rele makomè sè Rona, m te di a nan moman sa a, ede m priye, men apre lè m vin imajine m febli, se pa mwen k ap met tèt mwen deyò nan pwoblèm nan. Gen bagay ou ladan pa ou k ap met tèt ou ladan. Kounye a m gentan konnen ke m ap sèvi Bondye, e sa k pi bèl pou mwen, malgre papa matènèl mwen se pa, li te pèdi kòm li te pèdi prèske tout san nan kò l, li di san ke l te gen la se pi piti. Sa vle di nenpòt ti bagay se mouri. Lè m vin konsa e tout moun ap di m sa, e anfen, men papa m pa febli. Papa m, li pa febli, ni li pa chale dirèkteman. Doktè di l manke san, men ni l pa, paske Lespri Bondye kenbe l. Ebyen, malgre sa ke m te, sa m te fè mwen menm, m te frape tèt mwen ansanm avèk yon lòt frè, nou te konsilte lajan, anpi nou te fè, nou te voye ale, anpi egzakteman, pou kounye a papa m rive ann Ayiti, yo wè papa m sanble ak yon jèn jan, tout bagay oke. M di Bondye mèsi, lè fin ankò w ap wè egzakteman pou ti bebe ankò, m t ap ple kout pa. Men depi lè li fèt, m bay yon ti non Benediksyon Bondye. Poukisa m bay yon ti non Benediksyon Bondye? Nan jan m ye a, m wè Bondye ban m piti, monchè, anfen, m di nan moman sa a, yon benediksyon ye paske Bondye wè sa papa dire nan kay te fini, li pa t ap ka ban m piti nan moman sa a. Men dèske li ban mwen, m pran li kòm yon benediksyon. E m ap di w sensèman, e anfen, depi pitit la fèt, li konpli yon ane, si l al lopital, vaksen pa bay. E malgre lè l rive ann Ayiti, m t ap fè l ap di bon, fò m ta voye dlo, paske li poko abitye menm, li poko abitye dlo li t ap voye isit lan. Lè l rive ann Ayiti, y ap bay dlo, lòt dlo yo, dlo yo ka fè l mal. Se sa mwen menm mwen panse, men m bliye si pitit la se yon benediksyon Bondye li ye. Ebyen, malgre sa, dirèkteman l ale pousyè, tout bagay kèlkonk, alojou, e lè yo rive avè l, yo di l konsa pitit la yo rantre nan tout bagay. Tout bagay pran pousyè, anyen bwè dlo, jiska nos jours pitit mwen anfòm, li pa janm gen okenn anyen. Sa vle di yon moun k ap sèvi Bondye, konsèy pa m pou w rete nan pye Bondye. Lòt ti bagay ke m bezwen pou w ede m priye, se pou tout kote m pase pou madanm mwen ak gadyen m a lespri m, pou m toujou renmen l tout kote m pase e m toujou ede l, sipòte l nan tout sikonstans. Paske nenpòt moun ki pa gen yon lanmou pou madanm ou, ou p ap gen Lespri Bondye. E lè w gen Lespri, lè w kenbe madanm ou, nou viv byen, lè sa Lespri Bondye ap toujou pami nou, gen bagay ki p ap bon, ke Bondye beni nou. An nou bat bwavo dousman pou diskou trè enpòtan. Ke Bondye di pou fè tout sa k manke pou ou, sòlda.